5 bagay ki ka fè yon gason pa renmen w lè w lan relasyon a distans avèk yon gason, ki ka fè ke l pa renmen w, li dezapresye w, epi gason an renmen mande w yo, se ou menm pou ki konnen pou fè rezèv avè l. Si w bezwen konnen, pran ti chèz ba w chita, gade videyo a jiska lafen, ou p ap regrèt epi w ap kontan, w ap ri. Pran yon ti popcorn pou manje pandan w ap gade videyo sa, epi ti tan ap pase byen vit, ou p ap menm rann ou kont menm. Ok, 5 bagay. Salut tout le monde, depi w wè vizaj tou won sa, ou deja konnen ke se Blenda ke li ye. Alò, di mesye yo konsa, Blenda di konsa, depi yo mande nou videyo, di yo janm manman yo, ok? Hey, mesye yo pa fache. Di yo janm manman yo depi y ap mande w videyo, foto, paske yo menm ki ap pran plezi nan sa, epi se yo menm ki pral joure w, ba w tout non, epi ki p ap ba ou enpòtans. Premye bagay yon fi pa sipoze fè, lè w nan yon relasyon a distans, pa egzanp, ou vin nan chanm nan, ou rankontre yon gason, epi ou di gason, ou avèk gason, nou pale yon de twa semèn, premye semèn nan ou gentan di gason ou gen yon pwoblèm telefòn, dat ou pa t rekonèt gason an, ou pa t gen telefòn, medam, fon ti kanpe sou sa. N ap fè menm ke yon gason te vin nan vi nou pou serye, l ap pè nou, l ap konnen se raketè nou ye, se fouye nou anvi fouye l. Dat ou pa t rekonèt li, ou te gen yon telefòn. Menm ke telefòn ki nan men w nan kraze, pran pasyans. Dezyèm bagay ou pa sipoze fè, se voye foto kò w, menm ke nèg la mande w, voye foto kò w toutouni ba li. Ou pa sipoze fè sa. Sa vle di ke ou pa konnen, twazyèm bagay lan, ou pa konnen kiyès moun nan ye. Si moun sa, pandan w fè yon semèn, 2 semèn ou kite avè l, li gentan gen tout anndan vant ou nan men l, li ka pibliye w sou rezo a jan l vle. Ok? Se bagay ki bay fi plis valè, lè w kenbe valè w. Twazyèm bagay ke w pa sipoze fè ankò avèk gason ke w rankontre sou rezo. Paske gason an li menm, menm kote ki pa gen, ki gen vakabon, gen moun ki vle pran plezi, ki di konsa depi yo jwenn yon fi sou rezo yo pral pran plezi yo, yo pral bat laponyèt. Cheri, depi gason mande w li bezwen wè kò w, di l konsa w renmen wè kò l. Gade l k ap fè makak, ou menm pa fè l. Paske depi w fè l, li ka pran videyo pandan l ap fè l la. Bagay yo vin tèlman konplike kounye an. Pandan l ap fè l avè w la, ou menm ou ka pran feeling, ou prale w ap bagay kò w, epi ou menm li pran videyo pa w san w pa konnen pandan l ap fè l la, paske gen moun menm se pou sa yo la menm pou yo pran videyo w pou yo ka genyen l lè w nan pwoblèm avè yo, pou yo avili w. Ou pa sipoze fè bagay sa yo. Paske kò w, di nèg la konsa, kò m non cheri, kò m se yon bagay ki presye li ye, nan. M pa ka voye foto kò m ba ou cheri, non, e pa paske m pa renmen w, epi se pa sa k ap fè w gason renmen w. Katriyèm bagay k ap fè nèg la pa renmen w ankò, lè w fè pitit, kò w gentan dezidrate, ou rankontre avèk yon gason, lè w fin voye vye vant ou fin ann deblayi, lè de vle vye vant ou fin deblayi, w ap voye foto sa yo bay nèg lan, videyo sa, epi nèg la gentan fè, kote sa m pral depanse pou li a? Kote sa m pral pran la? Paske kò w gentan dezidrate, ou fè pitit, kò w pa menm jan, vant ou plen mak pitit, vye tete w long, se avèk pens pou y ap rale l pou l fè akòdeyon, vant ou menm tankou se bagay pay de fè fin rape avèk mak pitit ladan l. Ou konsève kò w, ou pa nan di, oh, se cheri ou gentan tèlman damou nèg sa, ou gentan tèlman renmen l pou fè sa, pa fè jan de bagay sa yo. Alò, lè nèg la wè ou se yon fanm k ap konsève kò w, ou pa prese mande l lajan, ou pa fè yon seri de bagay, epi nèg sa, menm ke l te vin pou jwe, l ap pran w oserye. L ap di, waw, fi sa sanble yon moun ki te bezwen yon moun vre. Dam sa, ok, m ka jwenn li sou rezo a, men se yon dam ki te bezwen yon moun li ye. Kòm etan done m poukont mwen, m ap tou fè wout la ansanm avèk moun sa. Alò, se bagay sa yo, medam, nou sipoze konnen. Yes, nou sipoze konnen yo, kòman pou n konpòte kò nou. Si, toutfwa, nou ka selibatè, men nou pa deside rantre nan yon relasyon, nou pa deside fè vi nou, nou ka deside pran ti plezi nou toujou. Si toutfwa ou deside pran plezi w, ou deside jwenn yon relasyon serye, metòd sa yo m ba ou a, ekri yo nan mwèl tèt ou, y ap sèvi w. Paske gason renmen fi ki respekte tèt yo. Gason an mèt vakabon. Gason an mèt gen 10 fanm, men li renmen fi ki respekte tèt yo. Di gason an Blenda di janm manman nou, pap voye videyo, m pap voye foto, paske lè w kite avè yo, bagay sa yo pral fè frèt pou ou. Otomatikman nèg la pale avè w. Menm aswè a ou sot nan live mwen an, w al pale avèk nèg la, w ap moutre l kò w, w ap si, w ap sa, li gentan pa ba w valè. Faites attention avèk sa. Ok mes amours, si w rive sou videyo sa, ba l yon gwo kout like. Lè w ba l yon like, m santi m santi m sexy. Wè jan m gwo la, m santi m sexy. Epi m ap ba w yon gwo bizou depi w mete yon gwo bout j'aime sou videyo sa. Ok, n ap wè nan lòt videyo. Voye l ba yon zanmi, yon fanmi. Vin tande Blenda k ap bay ou ti konsèy. M ap tann nou pita, nou tout nan chanm nan, nan chanm nan, nan chanm nan. Se nou menm li ye, li pa lòt. Ok?